Kòktèl anti-Kovid 19, se non medikaman sa a doktè Inès Joseph, ki se yon espesyalis an medsin tradisyonèl, prezante bay popilasyon gonayivyèn nan samdi 30 me wikenn pase a. Medikaman sa ki konpoze a baz plant medisinal tankou amwaz, lalwa, roi des herbes, ak pwodui natirèl tankou sitwon, miskad, myèl, vitamin C, epis tankou kanèl, lay, jiwòf, jenjanm, pou n site sa yo sèlman, se yon lame nan yon boutèy pou konbat pandemi kowonaviris la, pou n repete doktè Inès Joseph. Cocktail anti-Covid 19 est donc une armée dans une bouteille pour contourner la pandémie coronavirus qui a mis tout le monde à genoux. C'est donc une armée de 80% de plantes médicinales, dont Artemisia annua est à 60% des 80% des plantes médicinales, plus 20% d'épices, de vitamine C et de produits pour booster le corps. Selon etno-fitoterapeut lan, kòktèl anti-Kovid 19 la ki gen ladan tou pwodui pou ranfòse defans kò moun tankou jensen, se yon medikaman ki la pou fè prevansyon kont kowonaviris la. Nous avons dit que c'est un traitement préventif. Pourquoi nous voulons dire ça, préventif et non curatif? Nous voudrions que les gestes de barrière soient respectés. Donk, préventif, pran devan kowonaviris pou l pa maltrete w, pou l pa pote w ale. Nous avons dit que c'est un produit de remise en forme pour le corps après qu'on ait été attaqué par coronavirus. Je dis ça parce que c'est la question de défense du corps. Yon moun ki ta enfekte ak viris kowona a dwe al pran swen lopital epi pran kòktèl anti-Kovid 19 lan pou l ka ranfòse sistèm iminitè li. C'est la remise en forme pour le corps. Quelqu'un qui avait le coronavirus, qui a le coronavirus, doit suivre des soins cliniques et prendre ce produit pour booster le système. Medikaman sa a entèdi pou fanm ansent, daprè eksplikasyon doktè Inès Joseph. C'est parce que la toxicité qu'il y a dans l'artemisia annua, le côté toxique, c'est déconseillé pour les femmes enceintes. Par contre, les femmes allaitantes, puisqu'il y a là-dedans le produit booster, le ginseng, c'est bon pour les femmes allaitantes. On dit que l'artemisia annua ou l'armoise seule est déconseillée aux femmes enceintes et aux femmes allaitantes. N ap fè remake desizyon pou te prezante medikaman sa bay popilasyon gonayivyèn nan, se te yon inisyativ Misyon Evanjelik Ebenezer ki gen nan tèt li pastè Michel Morissette. Exalusmer Jena, Gonayiv, pou Lavwadlamerik.